Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a, se avèk anpil plezi, anpil lanmou kòm dabitid, mwen kontan retwouve m nan mikwo a ankò yn fwa jodi a, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Bòn nouvèl pou tout Ayisyen ki ap tann ke dosye Jovenel Moïse la li avanse. Finalman, aprè anpil pawòl anpil, gen yon jij ki aksepte pran dosye Jovenel Moïse la. Donk dezòmè, gen yon jij ki aksepte pran dosye sa a, enben nou kapab di lajistis pral koumanse ankèt la seryezman. Kouman jij sa rele? Ki eksperyans li? Èske l ka mennen ankèt sa a? Kisa detraktè yo pral di pli ta? Kisa moun k ap batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis yo pral di lòt semèn sou jij sa a? Rete konekte, n ap vin avèk detay pou yon ti moman. Sof ke li enpòtan pou n fè w konnen, gen ministè lajistis nan peyi Dayiti ki anonse ke yo mete tout mwayen disponib pou jij sa a, pou ke li kapab twouve l dan dè kondisyon nòmal pou l kapab mennen ankèt la lèzami. Se sa, antouka, minis jistis peyi a, Rockfeller Vincent, li menm li fè konnen. Palan de minis jistis Rockfeller Vincent, misye ekri direktè jeneral polis la, Léon Charles, yon lèt yè. Nan lèt sa a, li di direktè a pou l degaje l, met moun sou li pou ke li kapab egzekite yon seri de manda, nou sonje, yo te lage dèyè yon seri de moun ki gen non yo site nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Rete konekte, n ap vin avèk plis detay pou yon ti moman. Nan videyo sa a, nou pral fè yon ti retounen sou dosye Ariel Henry a ankò. Yè n te pale de sa, men jodi a n ap pale de sa ankò, piske se sa k ap fè aktyalite nan minit kote n ap pale la nan peyi Dayiti. Medya yo, medya nou sonje ki t anfas Jovenel Moïse yo kontinye ap frape la. Aktyèlman la, Ariel Henry ap pran gwo frap. Gwo frap! Gen menm moun ki di ke l koupab. Koupab nan kisa? Ou pa konnen. Enben la, nan videyo sa, nou pral fè yon ti pale de Ariel Henry yon lòt fwa ankò, piske misye nan aktyalite a, depi lè RNDDH fin pibliye rapò sa a, kote li fè konnen misye te pale avèk Badio, ki se yonn nan moun ki patisipe nan asasine prezidan Jovenel Moïse la. Rete konekte, gade videyo sa, nou pral analize sitiyasyon Ariel Henry a, paske nan minit n ap pale la, misye genyen 2 grenn pye l, yon grenn soulye, paske mwen gen enpresyon tout sistèm nan anfas misye. PHTK, ok, PHTK ki ta enplike nan asasine prezidan, selon sa anpil moun di, anfas Ariel Henry. Opozisyon, bon, se vrè ke Ariel Henry c'est un membre de l'opposition, bon, m p ap di yon membre de l'opposition, men misye soti nan opozisyon, men gen yon pati nan opozisyon ki pa vle wè Ariel Henry. Èske nou byen tande? PHTK anfas Ariel Henry, yon seri de nèg ki ap mache avèk Laurent Lamothe. Nèg Laurent Lamothe yo pa vle wè Ariel Henry. Nèg Michel Martelly yo pa vle wè Ariel Henry. Ou jwenn yon pati nan opozisyon ki pa vle wè Ariel Henry. Ou jwenn de moun ki t ap fonksyone avèk Jovenel Moïse egalman ki pa vle wè Ariel Henry. E nan moman n ap pale la a, misye ap pran anpil baf nan men moun sa yo. Sa vle di, misye chofe ak moun sa yo. E moun sa yo, y ap patisipe, mwen wè yo sou rezo sosyal yo la, y ap patisipe nan, èske m kapab di denigre? Antouka, y ap bay misye anpil frap sou rezo sosyal yo la. La a, nan videyo sa a, mwen menm Wendy Phel, m pral pale avèk nou, mesye. M pral pale avèk nou paske, sètèn fwa, nou ale a lekstrèm e nou malonèt. Nou vrèman, vrèman, vrèman malonèt sou baz on bagay ke Pierre Espérance ekri. Nou lage cha nan men sitwayen, nan dèyè sitwayen. E sa, mwen twouve ke li pa serye. Gade videyo sa jiska la fen, nou pral pale e nou pral fè w konprann yon seri de bagay. Men byen avan ke nou antre nan lè detay, m ap di w si w poko abòne avèk Unison nou, fè l kounya, abòne w, kòmsa w ap toujou rete konekte avèk nou, w p ap janm rate anyen, anyen, anyen sou chèn YouTube sa. Pa bliye objektif la se 400 000 abòne avan ane a fini. Donk, n ap vanse. Jan ke nou te di w la, sa c'est une bonne nouvelle pou tout moun ki ap tann ke dosye Jovenel Moïse la avanse. Finalman, gen yon jij denstriksyon ki rele Garry Orélien ki aksepte pran dosye Jovenel Moïse la. Antouka, se li menm dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan chwazi pou al enstwi dosye sa. Dosye ki gen rapò avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la. Imedyatman, nouvèl la tonbe, genyen minis jistis peyi a, Rockfeller Vincent, ki pibliye yon nòt ki fè konnen ke li, ministè a, Leta mete tout bagay, tout mwayen nesesè a la dispozisyon de ce juge pou ke misye kapab mennen ankèt la. Ministè a ale trè lwen nan lèt ke l pibliye a, li mande pou ke otorite polisyè yo, enben, yo kapab rete vijilan. Kiyès Garry Orélien ye? Garry Orélien, se yon misye anndan sistèm nan. Misye anndan sistèm nan. Misye te sibtiti komisè gouvènman nan Senmak. Misye te nan Kwadèboukè egalman. E an desanm 2020, yo te bay misye pwomosyon, misye te vin jij denstriksyon. Misye twouve l nan moman la a avèk yon gwo dosye nan men l. Kwè m si w vle. Kwè m si w vle, gon ekip nèg la ki tèlman ap batay pou ke Jovenel Moïse, pou ke limyè pa fèt sou kesyon Jovenel Moïse la, si yo pa jwenn anyen ki gen rapò avèk kòripsyon pou yo di sou sitwayen sa a, piske se an desanm 2020 ke yo nome l, li vin jij denstriksyon, pa etone w si demen si Dye ve la, oubyen aprè demen nan tout radyo ou tande yo di w, misye, a misye, li pa konpetan, misye pa gen eksperyans, li pa ka mennen ankèt sa a. Pa okipe yo, se afè yo y ap regle. Lè y a pral di w sa, met nan tèt ou se afè yo y ap regle, e met nan tèt ou ke Wendy Phel te gentan anonse w sa. N ap raple, n ap raple, sa pral fè prèske 2 mwa, sa pral fè anviwon 2 mwa la depi ke prezidan Jovenel Moïse mouri asasine lakay li, e pa gen pyès nèg ki aksepte pran dosye sa. Jij Chanlatte te aksepte, men nèg Pierre Espérance yo, rnddh, FJKL, kouri dèyè misye. Donk, misye te oblije bay vag e depi lè a, pyès lòt jij pa t aksepte. Se divèsyon ki t ap fèt nan pakè Pòtoprens, nan tribinal la nan Pòtoprens, pa gen pyès jij ki te aksepte. Finalman, misye aksepte. Donk, pa etone w si demen la ou kòmanse tande nèg ap atake misye. N ap toujou rete nan dosye sa a, genyen ministè jistis peyi a, aprè l fin pale de jij la, li di ke l mete mwayen disponib pou jij la, ki anonse ke tout bagay, tout efò ap fèt nan moman n ap pale la a pou ke yo arete tout moun nèt ki enplike nan asasine, nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ok, nan lèt la, li adrese ak direktè jeneral polis la, minis jistis peyi a mande pou ke lapolis nasyonal Dayiti fè tout efò, men vrèman fè tout efò pou ke yo egzekite manda ke komisè gouvènman an te desène kont yon seri de moun ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, pami yo Badio, ce fameux Badio, Madam Coq, yon seri de lòt moun nou konnen ki pa nan peyi Dayiti nan moman n ap pale la. Yon lòt kote, li ale trè trè lwen, li mande pou chèf polis la pran tout mezi ki nesesè pou ke yo ogmante, antouka, sekirite ki genyen nan prizon kote kolonbyen yo, yo menm yo ye a. Ok, minis lan di lapolis pou l fè tout sa ke l kapab pou l ogmante sekirite, notamman nan selil kolonbyen yo. Objektif la, se anpeche, anpeche jisteman ke yon seri de moun trè pwisan nan peyi Dayiti la, ki pwobableman ta enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, enben, yo pa al redwi nèg sa yo o silans pou anpeche ke yo di de bagay ki kapab pèmèt ke peyi a konn plis nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, medam e mesye. Donk, nou wè, lajistis oubyen minis jistis peyi a, li un peu, bon, l ap montre ke li mobilize la pou ke limyè fèt sou kesyon Jovenel Moïse la, mezanmi. Donk, on jij denstriksyon sezi e se dezòmè, ok, se dezòmè kounye a la ke nou kapab di ke lajistis pral ankete sou dosye Jovenel Moïse la. Jiske la, ou tande ankèt DCPJ. Ankò yon fwa, m ap raple, DCPJ n'est pas la justice. DCPJ se lapolis, DCPJ ka toujou fè ankèt li. Men lankèt, ok, de la DCPJ, mesdames et messieurs, ce n'est pas une enquête judiciaire, c'est une enquête policière. E ant yon ankèt polisyè avèk yon ankèt jidisyè, si lajistis ap fè travay li, si lajistis respekte, hein, non l, se pa ditou, ditou, ditou la menm choz. Paske nan ankèt polisyè a, yo gen dwa enplike 14 moun, epi lajistis, un juge d'instruction ki gon culture de doute, ki gon on certaine curiosité ke ajan de polis la pa genyen, l kapab ale pi lwen, epi finalman l tonbe sou 30, 40 moun. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk se kounye a, si jij denstriksyon an aksepte pran dosye a tout bon, ke lajistis pral kòmanse enstwi afè a. Mentnan, kisa sistèm nan rezève pou jij denstriksyon sa a? Se antouka gwo kesyon k ap poze e mwen menm antouka, m p ap etone m si aprè 3 mwa la, aprè 4 mwa, pou tande jij sa a di li menm tou li depòte l de afè a. Antouka, mwen m pa konnen, men m espere ke l ap gen kouraj pou l sipòte sa ke l pral sipòte yo la, paske antre oubyen aksepte pran dosye Jovenel Moïse sa, se pa yon dosye piti ditou, se pa yon bagay ki piti. Fòk ou gen kouraj pou fè l, paske ou gen tout yon sistèm, ou gen tout yon sistèm anfas ou. Menm lajistis, menm sistèm jidisyè a ki patisipe d'une manière ou d'une autre nan asasine prezidan an, li anfas ou antanke jij. Sa vle di, tach la, li pa fasil pou ou, lèzanmi. Donk, n ap di jij la, bon travay, nou espere ke l ap gen kouraj pou ke li fè travay la jan ke l dwe fè l, pou finalman peyi a kapab konnen kisa k te pase nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè, e de manyè trè trè klè, medam e mesye. Ok. Mentnan, Ariel Henry. Ariel Henry kontinye ap, hein, kontinye ap domine aktyalite a. Tout nèg, se de Ariel Henry y ap pale la, sur les réseaux sociaux, se Ariel Henry. Antouka, Ariel Henry, c'est le nouveau coupable. C'est le désormais nouveau coupable. N ap raple, Jovenel Moïse mouri asasine lakay li nan maten 7 jiyè 2021 an. Kèlke zè pli ta, sistèm nan te gentan kreye yon seri de koupab. Sistèm nan te kreye yon seri de koupab. Premye moun yo te akize, se Claude Joseph, paske nan moman an, se li ki te premye minis. Se Claude Joseph. Claude Joseph la pa mache, medam e mesye. Yo tonbe sou madan prezidan. Yo akize madan prezidan. Sistèm nan akize madan prezidan kòmkwa Martine Moïse li gon bagay pou l wè nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Lè Martine Moïse la pa mache, y ap chèche dòt bagay. Jodi a la, yo tonbe sou Ariel Henry. Yo tonbe sou Ariel Henry. Jan ke m te di l yè oubyen maten an sou Twitter, li inakseptab e m twouve sa c'est une folie e sa pa gen okenn sans. Nan peyi Dayiti, sa m ap di a, pran l jan ke m di l la, pa defòme l, paske m konnen l ka sonnen mal. Nan peyi Dayiti, sitou nèg nan Pòtoprens, yon chyen mouri nan Pòtoprens, oubyen yon chyen mouri nan dènye bout peyi a, sitou si l gen yon bagay pou l wè avèk sa k rele politik la nan peyi a, nèg toujou ap chèche kreye yon lyen ant moun ki touye chyen sa a avèk moun ki nan tèt Leta a nan moman an, pou yo regle zafè politik yo. Pou yo regle zafè politik yo. Se yon egzanp m pran, m pa trete pyès moun de chen. Pran egzanp lan pou sa l ye a, pa defòme pawòl la silvouplè. M kwè ke ou menm kòm Ayisyen, ou ase entèlijan, w ap viv nan espas la, ou wè kouman nèg yo ye. Menm yon chen mouri, yo di w se prezidan, se premye minis ki touye chen an. Ann gade avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse ou pa wè valè mizè l pase anba bouch yon seri de moun, rnddh, yon seri de jounalis etc. Yon moun mèt mouri nan dènye bout peyi a yo di se Jovenel Moïse ki touye l. Èske n konprann? Se sa k fè jodi a la m twouve li malsen anpil pou m wè yon seri de moun ki swadizan te renmen Jovenel Moïse, ki t ap fonksyone avèk Jovenel Moïse oubyen ki nan phtk etc etc. ap, antouka, pataje yon seri de bagay ke yon seri de lòt moun ap pataje pou montre w ke jodi a la, pi gwo koupab la, li rele Ariel Henry, yo baze sou yon rapò ke Pierre Espérance ekri. RNDDH ekri yon liy bagay pou l di w ke le premye minis li te an kontak avèk yon sèten de Badio ki patisipe selon tout enfòmasyon nan plan ke nèg te fè pou t al asasine prezidan. Epi sou baz inikman ti liy sa a, yon seri de nèg ap di w fòk Ariel Henry demisyone etsetera. Men l fasil mesye. Li twò fasil. E mwen menm m p ap pran nan pyèj sa a. M pa pran nan pyèj sa a ditou, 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 ditou. Paske m viv yon seri de reyalite la, nan 5 dènye ane a, m wè kouman n fonksyone. M wè kouman nou fonksyone. Alò nou itilize sa pou nou regle zafè politik nou, nou bezwen gen kontwòl Leta, nou bezwen gen kontwòl kès Leta pou nou vin prepare eleksyon. Nou te tante Claude Joseph, li pa mache. Antouka, li pa premye minis ankò. Donk, dikou, li pa vin, li pa reprezante yon menas pou nou ankò. Nou ba l vag. Kounye a, se Ariel Henry ki nan tèt peyi a, ki nan tèt Leta. Bagay yo pa pase jan ke nou te panse a. Ariel Henry sanble l pa twò likid. Jodi a la, n ap konstwi yon lòt koupab ke yo rele Ariel Henry, jisteman, pou n kapab pwoteje vrè moun ki koupab yo. Pou n kapab pwoteje vrè moun ki koupab yo. Alò, tout sa ke m ap di la, li enpòtan pou konprann ke mwen menm, se pa kòmsi m ap di Ariel Henry, li pa koupab, li pa touye Jovenel. Se pa sa ke m ap di la. Men li twò fasil, sou baz yon rapò ke Pierre Espérance ekri, ki Pierre Espérance, kiyès Pierre Espérance ye, nou konn kiyès li ye deja. Nou mande anraje, oh, fòk Ariel Henry demisyone, li koupab, li sesi. Non, mesye, nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. E, ankò yon fwa, se malere pou mwen, yon seri de moun ap defòme, pa egzanp, yon deklarasyon ke Ariel Henry te fè sou Scoop FM, e yo baze sou deklarasyon sa pou yo di ke Ariel Henry koupab. Bon, si n fè sa, si n fè sa, nou pral ale pi lwen. Nou pral ale pi lwen. Ann tande. Ann tande kisa Ariel Henry te di e sou Scoop FM, medam e mesye. Gen de bagay m pa konprann. Trè byen. E èske ou deja fas a fas wè Badio? Badio se yon moun m konnen. M panse ki moun ki pa konn Badio nan peyi an. Men m pa wè fas a fas Badio, m pa. Men lè yo di w se misye k monte tout operasyon sa a. Badio pa ka monte operasyon sa a. Li pa kapab. M pa konnen si l patisipe ladan l non, men se pa ka li. Sa se de fason klè. Klè. Pou mwen, non. Moun ou konnen an pa gen tout kapasite sa. Non sèlman pa gen kapasite, men menm ekonomikman, il peut pas. Il peut pas. Il peut pas. Non. Anfen, mwen m pa m pa entèfere nan bagay lapolis ni lajistis non, men si w gen yon minimòm de jijòt. Avan dènyè kesyon. Ok, men deklarasyon Ariel Henry fè sou Scoop FM. Nou koupe ti bout deklarasyon sa a, epi n ap fè politik. Mwen m twouve ke n malonèt. Paske jounalis la poze Ariel Henry yon kesyon, misye reponn nòmalman. Jan tout moun ta kapab reponn. Jan tout moun ta kapab reponn. On operasyon mennen, oubyen nèg yo elabore on plan pou asasine on prezidan. Bagay la kòmanse depi Etazini, l tonbe an Ayiti, anpil tranzaksyon fèt, anpil kòb depanse, dè milyon de dola depanse. Jounalis la mande Ariel Henry, èske, nan sans jounalis la ale, èske w kwè jan y ap di l la se misye ki prepare plan sa? Nèg la reponn nòmal. Nèg la reponn nòmal, jan ke l sipoze reponn pou l di w non, li pa kwè ke se Badio ki prepare plan sa. Badio ka patisipe nan plan. Antre patisipe avèk prepare, se de choz konplètman diferan. E l ajoute pou l di w, lè w ap gade Badio a, se pa yon moun ki gen, ekonomikman palan, se pa yon moun ki gen sifizamman de mwayen pou l ta prepare yon bagay konsa. Sa vle di misye kapab misye kapab patisipe, men l pa ka prepare, li pa ka mèt kou a. Se sa premye minis lan vle fè w konprann. Kounye a n defòme sa l ap di, etsetera, sa l di a pou n kapab fè politik. Men m twouve nou malonèt. M twouve nou malonèt. Si n fè sa e nou aksepte l, nou di ke an fonksyon de deklarasyon sa Ariel Henry gon bagay pou l wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse la. Lè n fin tande deklarasyon sa ke antouka yon seri de moun te itilize pou te akize Jovenel Moïse avèk Martine Moïse nan lanmò Mèt Dorval la, enben n kapab di si sa nou fè pou Ariel Henry a se yon verite, enben sa ke lòt yo t ap fè pou Jovenel Moïse avèk Martine Moïse nan asasina Mèt Dorval la, enben se yon verite. Ann tande kisa Jovenel Moïse te deklare sou antèn radyo ni televizyon Metropole. Ann tande kisa l te di. E m pral vin avèk nou, hein, pou m kapab fè n sonje kisa yon seri de moun nan opozisyon an te fè avèk ti bout deklarasyon sa a. Ann ale. Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m 2 minit aprè. Videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt apre Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li, mwen te gen chans pale avèk li pandan 2 fwa. E dezyèm fwa m pale avèk li, li te di m, Prezidan, mete kanson w nan tay ou, pa kite pouvwa.